M di, mesye, pa gen nou youn la k kontan sa k ap fèt la. Nan figi nou make tout nèg fache, tout nèg kontrarye. Men pa lefèt ke se mwen menm ki responsab misyon an, mwen m responsab mwen menm, e m pa gen anyen m ap di. M ka dòmi atè, m ka dòmi san manje, m ka fè 3 jou san manje, m ka fè 8 jou m pa benyen, m tout nèt. Sa fè lè m jwenn chans m benyen, m benyen, m benyen. Pou lè m pa jwenn chans pou m benyen ankò, men m te benyen deja. Sa se langaj evanjelik m ap pale avè w. Ebyen monchè, Bondye kontinye disiplin nan. Sa Bondye fè nan misyon sa a? Li ba nou manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Li bay manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Bondye kapab, men l ap maymoulen nou. Sa fè gen de lè, gen de bagay k ap pase. Avan w priye, fò w ta kesyone sa, sa l ye. Ou pa menm kesyone sa, sa l ye, w ap priye, w priye fou. Paske avan w priye, ou ta dwe idantifye eleman sa k devan w lan, sa l ye, ki rezon l. Èske l pa gen yon misyon? Ou pa ka kanpe leve vwa w di, viktwa! Viktwa ki bò? Ou konn nan ki degre w ye nan batay la? Viktwa ki bò? Pandan w di viktwa, ou fèk kòmanse. Pandan w di viktwa, ou kapab au beau milieu de la route. Ou sèlman bezwen la pèsistans pou kontinye le chemen. Ou di viktwa, viktwa ki bò? M ta renmen w klase viktwa a nan kontèks viktwa a. E ou pa ta menm bezwen di viktwa, l ap figire pou kont li. Sa k ap vini, l ap vini pou kont tout moun ap wè l. On bann nèg di Bondye rele, on bann nèg di on bann bagay. Se pa vre, se yo k ap fè egzèsis, yo ap fè mouvman, fè presyon sou moun. Bondye pa rele yo vre. Si Bondye rele nou, tout moun ap wè sa gen moun la. Bon, menm moun ki pa vle wè w, li pa ka nye verite sa a, l oblije lache l. Menm si l pa byen avè w, li pa zanmi w, men gon bagay ki reyèl nan vi w, li wè l di l. Ou sonje à la croix, les ennemis de l'évangile, les ennemis de Jésus oblije di cet homme est le fils de Dieu. Lè Chadrak, Méchak, Abednego, akonpaye par la dezyèm pèsòn de la Trinite de la fournaise, Nebucadnezar oblije di, Chadrak, Méchak, Abednego, sèvitè di Dye vivan. Ki jan misye fè di sa? Li gen yon reyalite ke li pa ka nye. Se pa misye ki te fè lage nèg yo nan founèz la? Ki jan l fè ap vin di nèg yo sèvitè di Dye vivan an? Sa vle di lè verite a rive, se pa pou diskite l. Mwen m pa gen dwa di m se òm de Dye, m sèvitè de Dye. Se avè nou m ap travay, m ap fonksyone avè nou, n a idantifye sa m ye. Li lè pou yo sispann pran travay Bondye daso. Twòp dasomann. Dasomann a bib, dasomann legliz, dasomann pastè, twòp dasomann. E se dasomann sa yo ki fè nou pa ka rann peyi a okenn sèvis, twòp dasomann. Paske nan enpas peyi a ye, nèg k ap lapriyè te dwe bay kontribisyon pa yo, men yo pa kapab, nou twò dasomann. Alò pou yon peyi te an kriz konsa, boulvès konsa, pou nou k ap lapriyè, nou lè sen, menm pa ega pou nou, sa pa t ka fèt. Men nou twò dasomann, nou tèlman dasomann, nou p ap regle anyen pou pèsonn. Sa fè nou n ap regle. Alò pou yon peyi te an sechrès konsa, nan di, malere a pa menm ka viv, pou nou k ap lapriyè, paske tout moun k ap lapriyè nan yon peyi, yo se lafòs viv de peyi a. Men nou dasomann, nou p ap regle anyen. Menm moun k ap travay avè nou grangou pase chyen. Pa p regle anyen. Moun k ap travay avè nou pa ka peye lwaye kay. Moun k ap travay avè nou oblije gen kèk fwa l konn vòlè tou. Nou menm ki fè l al vòlè. Nou pa asiste li, nou pa ede l. Nou pa ka rann anyen. Moun ap travay avè nou, se li k pou di nou grangou. Nou pa imen pou nou wè moun nan grangou. Gen moun ki p ap janm mande nou. Se si nou imen, nan imanism, pou n santi. Gen moun ki p ap janm mande nou. Gen moun li mèt ap soufri, li p ap mande nou. Se nou menm nan kè, si n gen kè Bondye. Mwen m pa ka konprann pou moun ap lapriyè pou pa gen kè Bondye. E pou ap lapriyè se pou transande le cœur de Dieu. Sa fè jodi a, malgre n ap lapriyè, n pa ka rann peyi a okenn sèvis. Menm si n al antre nan politik, di nou pral dirije peyi, n ap mouri youn aprè. Paske anpil fwa nou di nou pral dirije peyi, nou pral sila. Moun k ap travay avè nou, kòman nou konprann yo? Bon, moun k ap travay avè nou pa gen kote pou yo rete, epi nou pral dirije peyi, pou nou ka fè moun soufri plis. M ta renmen nou konprann sa. Sa pou nou konprann nan, gen bagay legliz ka fè. Ou sonje, la Bible dit en, la Bible di nan Daniel chapitre 2, gon kriz a Babilòn. Ki kriz li ye? Wa a fè on rèv, li bliye l, e non sèlman li bliye l, li bezwen pou yo raple l li, epi ba l eksplikasyon rèv la. Ou tande? Fè l rejwenn rèv la ankò. Rèv la anvole, men li ta renmen pou yo fè l rejwenn li avèk tout son eksplikasyon. Wa a reyini lè saj, li reyini lè astrològ, lè deven, lè majisyen. Men li di, mesye, m fè on rèv e m bliye l. Alò, mesye, m mande nou pou nou non sèlman raple m rèv la, men ban m eksplikasyon an tou. Gen youn nan majisyen yo ki di wa a, ou mande yon bagay, li en dehors de la compétence humaine. Lòm pa ka fè sa. Sèl Dye ki pa gen demeure parmi les hommes ki ka fè sa. E wa a fache a mò. E li kòmanse ap kraze brize. Li kòmanse ap demonte majisyen, demonte, kraze brize. Epi, nouvèl la tèlman sekwe Babilòn. Nouvèl la parveni aux oreilles de Daniel. Gon homme de Dieu la. Lè nouvèl la rive devan Daniel, Daniel al kot kòmandan an, ki rele Ajòk. W ap jwenn sa nan Daniel chapit 2. Li di, Ajòk, akonpaye m e mennen m devan wa a, pou m al mande l kòman santans lan fè si sevè. Epi akonpaye Daniel. Daniel rive devan lewa Nebikadneza. Epi premye mo Daniel di wa a, li di, kòman fè la sentence est si sévère? Wa a di li, se paske nèg yo ranje kò pou ban m manti, m bezwen rèv la, m bezwen esplikasyon, pa vle. Epi Daniel di wa a, èske w ka akòde m yon delè? Wa a tèlman sezi, li ba Daniel delè a. Kòman Daniel itilize delè wa a ba li a? Li pase lakay Chadrak. Se pa kriz non k fè l pase lakay yo. Yo te toujou an. M ta renmen souliye sa, se trè enpòtan. Se pa kriz la k fè l oblije al chache Chadrak. Malgre yo se yon tè etranjè, men yo te toujou rete soude, soude, soude. Yonn pa trayi lòt. Daniel gen rezon pou l ta trayi mesye yo. Paske Daniel pran pwomosyon, Daniel monte entandan sou 120 satrap. Wo nivo. Men l konnen Chadrak, Mechak, Abèdnego, yo gen yon lyen endisolib. E pa nou menm sa, depi yon ti jès fèt pou nou, n ap chache ran, n ap chache moun ki pa menm bezwen nou, n ap chache moun tout jounen, n ap mande l anivèsè, tout kado ba moun ki pa menm bezwen, ap fè enteresan. M pa ladann papa, mwens mwen menm. Achte figi moun. Nou konn anivèsè tout gran nèg. Men gen moun k ap travay avè n depi dèzane, nou pa konn si l te fèt on jou. E gen de posiblite. Yo tèlman twouble lapè di Tout-Puissant, le Tout-Puissant fè dilijans pou l fè nèg yo wè rèv wa a. Paske Bondye pa ka reziste devan kominyon. Tout pil legliz sa k gen nan peyi Dayiti a, si yo te legliz vre, alò pou n pa t pote peyi an konkou. Yo pa legliz monchè. Se dèzòm k ap regle afè pitit yo, fanmi yo, madanm yo. Alò si tout pil legliz isi, legliz isi. Sa legliz ye menm mesye? Sa legliz ye? Se ke legliz se le consulat de Dieu. Nenpòt bagay, menm jan w wè si yon nèg gen yon pwoblèm ak yon gouvènman, epi l al nan yon konsila, l al nan yon anbasad, la menm li kouvri. Se konsa legliz ye wi. Ou wè pèsekisyon, dyab dèyè w, dyab ap kouri dèyè w, depi w antre legliz, piyay la fini. Alò si legliz yo te legliz vre, sa rele legliz, se pa kote nèg ap prije moun, fè moun soufri, fè moun pa pran moun, gen moun ki konsidere w tankou bèt, ou mèt ap travay avè l depi maten, li p ap janm mande w si w manje. Sèlman li la pou l voye w, li pa yon jou chita avè w pou di, bon timoun yo menm, kòman yo ye? Kòman k lekòl? Ki kote yo lekòl? Sa w peye pou yo? Li p ap janm di sa. Sèlman li bezwen tchoul. E se la lokalize notre grande faiblesse. E ki fè nou di, les dirigeants de l'église jodi a pa ka dirije peyi, yo fè moun soufri twòp. Yo pa kapab. Menm si y ap di nan radyo, sesi, sela, joure sesi, joure prezidan, joure lòt bò, yo pa ka dirije peyi. Predikatè ap travay ansanm avè yo pa gen kote pou l rete. Sa nou pral, kote nou pral dirije peyi la? M te gen yon pastè, yon predikatè al kote l. Li di pastè a, m pa gen posiblite pou m antreteni fanmi m. Kisa w te ka fè pou m a timoun yo? Pastè a mande l pitit yo pou ba l ret a. Li nèg se lougawou a bib. E pastè a, madanm ni mouri nan di. Madanm ni mouri nan di. Alò, kote nou pral pase pou n al dirije peyi? Nou pa kapab, mesye. Nou pa gen moralite ase pou n dirije peyi. Paske m te di sa devan pastè, l fache. M di l, preche levanjil, pa lefèt ke w ouvè Bib la non pou preche a. Ou gen dwa fin ouvè Bib la, ou fin fè lekti, ou pa ka preche toujou non. Ki lè w pral ka preche? Se moun ki fonksyone avè w ki pral ba w pèmisyon èske w ka preche. Moun ki dòmi leve avè w, moun ki konnen w, jan w trete moun, se li ki pral soti sou ran, pral di, m ba pastè a libète pou l preche paske se yon sèvitè Bondye li. Ou gen dwa fin fè lekti a, m te di yon pastè sa, epi pastè a Li di, monchè, m etidye nan gran seminè. Nan gran seminè Toronto, sesi, sela. Men sa w ap di m lan, m pa wè l okenn kote. M di l, sa se yon enspirasyon li ye li menm. Sa ou p ap jwenn li nan liv. Liv twò piti pou kenbe sa. Liv ti nèg enprime, pa ka kenbe sa. Paske se bagay diven, bagay sot anwo. Konprann? Misye oblije, pandan m nan priyè nan chanm lakay li, pandan m nan priyè, yon priyè pòt fèmen, yon priyè chanje bò. Lè w ap priye, epi ou santi w gon kranp nan bò sa, epi ou konprann? Misye oblije vin nan priyè a tou. Paske li santi gen kèk bagay lakay li a. E pandan m ap chanje bò, epi m santi m frape a yon moun, m nan chanm mwen pou kont mwen, m pa konn si gen moun nan chanm nan. Epi lè m fin priye, epi m voye m wè pastè atè a. Li sèvitè, bon, m oblije lage kò m atè a paske gon bagay k ap pase la, m pa wè l okenn kote. Men bibliyotèk mwen, men liv mwen, men tout afè m, m pa wè anyen, m pa wè anyen nan sa m gen la yo. M santi gon bagay etranj. E pandan l ap pale avè m, pandan l ap pale avè m, epi gon pitit fi l ki parèt ak dlo nan je. Li di, mon père, je veux consacrer ma vie au Seigneur. Gen bagay wi la nan levanjil la, genyen. Alò, maten an nou vle di la différence qui établit. Yon moun ki vin eksplike Bondye yon pwoblèm. Paske nou tèlman vin eksplike Bondye pwoblèm, nou chante l tou. Si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye. Enben, kite m di sa klè maten an pou tout moun tande. Moun pwoblèm yo, Bondye ap degaje l avè nou, tande. L ap fè, ou menm ki vini pou pwoblèm. Pwoblèm kay, pwoblèm maryaj, pwoblèm fiyansay, pwoblèm santimantal. Dèfwa dirijan yo mansyone oubyen figire pwoblèm yo. Bondye voye di nou maten l ap degaje l avè nou. Paske li gen kapasite, Bondye pa nan tanpri souple, Bondye pa gen chèf sou tèt li. Si l vle fè yon jès avè w, li ka fè l maten an menm. Li pa gen moun li pral voye lèt bay, il est souverain, il est Dieu. Men yon sèl delikatès ki genyen, lè Bondye degaje l avè w la, li pral kanpe la w mèt ale, ou pa bezwen vin legliz ankò. Se la pwoblèm. Sa, e pa mwen menm ki di l, kòm w ap marye n, l ap mete yon bag nan dwèt nou, l ap ban nou kay, l ap ban nou tout bagay, men l ap fè n ale. Matthieu chapitre 14, à partir du verset 22, lè nou jwenn vèsè a, n ap rete sou li. Ensuite, il obligea les disciples à monter dans la barque et à le précéder de l'autre rive, après qu'il leur avoir renvoyé. Après les avoir renvoyés, il montait dans la montagne pour prier à l'écart, et le soir étant venu. Nan tèks pa m nan, se tèks nan, li manke klè. Se pou li l nan tèks Louis Segond an, w ap wè tandis qu'il renverrait la foule. Ou wè l byen? Ou wè l nan Bib ou a? Tèks Thompson nan gon erè ladan l. Erè l genyen an, li pa bay nan vèsè a. W ap jwenn li nan pa w la, li oblije disip yo monte bak la, epi l fè foul la ale paske l te fin plen bòl, li te fin ba yo manje, paske li pral regle bagay.